fòk mwen degaje mwen la. Youn nan medam yo fin lekòl, lòt la pako fini, fòk mwen degaje m pou m wè kisa m ap fè pou yo. M ta renmen mande Bondye fòs ak kouraj pou l ede mwen, pou m wè kisa m ap fè pou yo. Kimberly? Bertine? M ba l dlo la. M ap vini, papa. Se madanm mwen. Kote l? Li genlè nan chanm nan ap regle kèk bagay. Rele l pou mwen silvouplè. Kenlove! Wi? Papa m ap rele w. Men wi. Oh. Ah, m di m ap rele w wi. Sesi pou mwen. Mèsi. Ok, papa. E ou? Wi. Kote w chita la? Ah. Oh oh. M pa konprann. Ah, men wi. M pa konprann. Mwen vin chita la pitit mwen vin chita la. Ok. Pitit mwen, m kwè ou fin al lekòl deja. Ou tèmine. Se panse m ap panse la ke pou w al nan inivèsite. Men m wè lavi a, lavi a pa bon pou mwen. Men m ap degaje m kanmenm, Bondye ap ban m fòs ak kouraj ke pou m wè kisa pou m fè pou m ede w ke pou w al nan inivèsite. Men m ta renmen konnen kisa w ta renmen aprann. Mwen? Oh. Mwen, m ta renmen, m pa ta renmen fè doktè non, m ta renmen, ou konnen, m ta renmen fè DJ. DJ? Kòman DJ a? Bay papa bay nan bay mizik. Kòman bay mizik la? Se sa l di la wi papa. Sa di. Kòm sa ou pa ka konprann nan papa? DJ Epi mwen l ap vin nan telefòn. Mwen l ap vin nan telefòn. Men ki lòt? Papa m ap pale ansanm avè w. Ou te ka met telefòn nan la. E zòrèy mwen k ap tande pa telefòn. Zòrèy ou k ap tande? Wi nan zòrèy mwen m ap koute. Oh oh. Bon dayè mwen konnen timoun gen nan kay ansanm avèk mwen e la ni ansanm avèk mwen bon m pa panse yon lòt bagay. Ou di m DJ ou vle aprann. DJ bay mizik li ye. Wi papa men m renmen mizik. Pou mizè m pase manman w mouri li kite w nan men mwen men m pa konn manman l ou konn manman w. Pou mizè m pase ansanm avè w e sa w chwazi jodi a la ou di w pral aprann. An men tout moun gen chwa pa yo wi papa kot sa w pa ka konprann la. M renmen fè DJ m vle fè DJ. Ou vle fè DJ. Ok. Antoulèka m ap fè tout mwayen posib ke pou m pa pase wont. M p ap dekouraje, m konnen gen yon Bondye e m p ap dekouraje, m ap kontinye ansanm avèk nou kote nou vle rive a. M konnen Bondye ap banm fòs kouray kanmenm. E m konn Bondye ap chanje sa k nan memwa w la. Sa k nan lespri w la m konn Bondye ap chanje l. Bon se li m renmen papa pou m chanje l ankò. Wi Jezi de Nazarèt ap chanje sa k nan lespri w la. M pa menm m renmen sa m vle fè a sa m chwazi m fè a li pou m fè. Bon papa ou poko menm jwenn kòb la pou metem nan inivèsite a menm ou gentan ap mandem sam vle fè. Letènèl ap voye kòb la pou mwen, paske konfyans mwen nan Bondye li ye. Malgre m pako antre legliz men Letènèl gen pou l voye kòb la pou mwen. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Pitit mwen, ou pat konn manman w. Ou la ou wè tout tray map pase. Ou wè tout soufrans ke map pran jodi a. Si manman m te la m pa tap konsa. Non wi si manman w te la ou pa tap konsa. Ou pa jan manman w fè lavi l pase tou. Kijan l pase? Genlè e li wi kap pran bò kot papa l. Pito manman m. Genlè e li kap pran bò kot papa l. Ou pa wè map pale ansanm avè w e nan telefòn ou ap jwe men kounye a ou di e Bon papa pou m di w zòrèy mwen kap koute papa e pa nan telefòn nan map tande papa. Pitit mwen men lavi. Nan lavi a, se fè respè w. Ou wè lè w pran lari a, pa meprize moun. Tout moun se moun. Pale avèk Kenenpòt moun k ap pale ansanm avè w la, pale ansanm avè l. Pa fè l desepsyon. Wi, papa. Pale byen ansanm avèk li, demen si Dye vle kenenpòt sa k ka pase nan lari, pou tout moun ka kanpe pou ou. Paske m vle pou lavi w rive lwen. Paske mwen menm m kòmanse granmoun, m gen dwa rive yon jou ke m tonbe m mouri. Men e sa k fè mwen menm jounen jodi a ke m ap fè tout mwayen posib ke pou m ede nou. Pou m ede nou, pou m retire nou nan nivo ke nou ye a. Wi papa. Talè ya pran pou Djèdjè tou. Kòman Djèdjè a? De kisa l vle ap pale la? Sa vle di lè moun egare papa yo fò sa yo vle djèdjè. Kòman w vle di ke li djèdjè? M pa konprann. Papa m di w deja depi l twò bese tèt li devan moun yo pral pran l pou egare, egare. Epi tou m gon moun m pral kote la m. Gon moun ou pral kote? Wi yon zanmi m genyen m pral kote. Anben antouleka si w gon moun ou pral kote, sèlman chonje sa m di w la. Wi papa. Anben ok, al fin fè rès travay ou tande pitit mwen. Epi ok papa. Ok. M ap fini papa, m ap fini fè yo. M ap tou pran ti manje pou Ok pitit mwen. M met telefòn sa. Mezanmi, fòk m degaje avèk medam yo wi men m pa ka konprann premye a menm non. Fòk mwen degaje avèk medam yo e m pa ka konprann jan premye a pale ansanm avèk mwen la non. Eeeeh m pa konprann non. Humm. Bonswa. Bonswa, demwazèl. E, yon moun m ap chache, m pa konn si w rekonèt li, yon ti nèg ki rele Pablo, yon demi plak, yon ti mens. Pablo, Pablo. Patnè nwa. Wi, m panse. Men, èske li rete, yo di w li nan zòn nan la rete? Li te rete yon kote, m te konn al vizite l pa sa, m te, yon moun, yon zanmi m li ye, men li te vin chanje lokal, kounye a m vin, m pa konn kote li rete dirèkteman. Waw, bon. M rekonèt yon Pablo, se pi wo a l rete la, men li pa la jodi an. Li pa la. M pa konnen. Gen dwa e pa de li w ap pale tou, ak gen plizyè, ka gen plizyè Pablo, men m konnen yon Pablo ki fenk vin pi wo a la. Men jodi an la, ou p ap jwenn li. Men m rekonèt li trè, m rekonèt Pablo m ap di w la trè byen. An men dakò, m ap gade mwen, m ap gade mwen se li w ap di m la, men li pa la. Men dakò, mèsi anpil. Pa grav. Ou pou ale. Ou mande m enfòmasyon de yon moun, ou pou ale. Bon, m di w. Non, se èske m ap chache moun nan kounye a, ou konnen m pa bon nan wout, m pa t vle deranje w. Men, ou pa rete lwen nan zòn nan la? Non, m pa ret lwen, m pa ret lwen. Ki bagay m pa ret lwen? Mwen p ap ka gen kòdone w si Kenlò, m wè w tande, m ap bay nouvèl la. Anben dakò tande, dakò. W al di papa m sa, m a moutre w sa m peze. Oh, sa l ye w? Ti sè m wi, ou konnen. Ti sè m. Wi, m pa ta ka gen kòdone w si toutfwa m ta wè Pablo a, petèt m te ka ba w yon kòl. M ta di tèl moun t ap mande pou li, kòman w rele? Bon, non pa m se Kenlove, men e pa yon bagay m abitye fè non, men m ap ba w. Se klè. Gason w la mete w nan pwoblèm wi. Non, li p ap mete m nan pwoblèm. Men mèsi, m panse m ka rele w, sa p ap deranje w? Non, sa p ap deranje m non, men si w jwenn li, w a rele m. Ok. Enben dakò. Yon pwochèn fwa. Pa gen pwoblèm, an pasan, m felisite w pou bote w. Mèsi. Ok, dakò. Enben n ap wè. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Bèl ti demwazèl wi. Li gen yon kanmenm. Depi w aksepte banm nimewo a fòm gen. Ti Jezi ap jere w kanmenm. Fòk m degaje pou m ranje bekàn sa yo. Kann yo fin kraze, rache bekàn nan bay timoun yo. Chak lè yo kraze dlo lage yo la. Bon fòk m degaje m ranje bekàn sa yo. Paske m gade m wè ti sa, si m ka vise lajan mwen sa yon ti jan wi. Papa, m bezwen m di w yon bagay. Sa w gen pou di m pitit mwen? Wi papa. Pandansetan m sot deyò a la, m wè Kenlove k ap pale ansanm avèk yon ti gason k kanpe nan lari a ap pale ansanm avè l. M pa renmen sa menm papa, m pa renmen sa. Kenlove wi. Wi, m jwenn y ap pale avèk yon ti gason kanpe nan lari a, pa lakay pyès moun yo kanpe y ap pale. Nan jan m wè yo kanpe a tou, papa, li kanpe pre ti gason an, m pa renmen sa. Gen dwa yon kondisip li. Gen dwa yon kondisip de klas. M pa kwè. Sa tou, papa, men papa, nan jan m wè yo a, m pa kwè yo kondisip non. M pa kwè yo kondisip. Nan jan m wè yo a. Ou konn sa w ap fè pou mwen, pitit mwen? Wi. W ap swiv li pou mwen. W ap swiv li, epi mwen gen pou poze l kesyon. Wi, papa. M pa poze l kesyon kounya a non. Wi. M ap swiv. Piga w di l se mwen k di w tou non. Non, oh, pitit mwen, mezanmi. Oh! Li ka ban m kou, li ka ban m kou, papa. Non, m pa t ap janm di bagay sa. Senpleman, n ap swiv. N ap swiv nan kay la. Ebyen, oke, papa, m ap. Men pou jan l t ap pale ansanm avèk mwen talè a, m sispèk sa, wi. M pa tande sa l di l pral aprann. Wi, wi, bagay a fè mizik pou l ap danse ansanm avèk moun, yon bann bagay, papa. M ap fini, papa. Eeeee! Se pran m pran, wi. Zanmi! Humm! Ba sa pou m ta fè. Se pran m pran. Bon. Men Kimberly pa ka di papa m bagay sa li te wè m ak ti gason an. Li t ap jwenn avè m tou. Sa w ap fè la papa? Yon ti travay. Zanmi, ay sa yo m ap ranje la. Bon, nou wè e plas yo sa ke pa chwazi ki jan yo rele. An papa, ou prèske pa gen tan papa. Bon, bon ti van la. Eh, pitit mwen, kote w te ye? Non, m te di m ta ale kote yon zanmi, e pa yon moun k ap konte. Sa kot zanmi an? Wi. Men m konnen w tou ap pale ak ti gason deyò a. Mwen menm, papa. Wi. E kòman w fè konn sa, papa? M konnen, m granmoun, m konnen. Ou konnen? M konnen. Men papa, yon zanmi m li ye. Yon zanmi w? M te di sa pale avè m, m pa ka pale avè l. Men nou konnen m di nou, medam, depi yon moun ap pale ansanm avèk nou, se la a ke pou nou vin ansanm avèk li. Bon papa, m di w zanmi m li ye, zanmi m. Men poukisa kay la la? Papa, m te bezwen pale yon pawòl avè l, m te jis al kote l. Ou te jis al kote l? Ou p ap fè anyen nan kay la, men bagay sa yo moun vin la pou ranje yo, men li mete yo la, ou sòti, ou al kote zanmi. Ah papa, m konn ranje tou. Zanmi? Epi papa, sèl kwaze m kwaze ti nèg la, m pa di w. Men vye tenis la la, e ta vye tenis la k la wi. Pou ta pran, pou ta retire l pou mete l anndan pou mwen, men w kite li la. Bon papa tenis ou ye, pa tenis mwen non. Men e pa dwa pou te pran mete l anndan? Papa ou pa di m mete l anndan, lè fini m pa t konn si te retire. Men ak kisa pou m fè? Tèt chaje. Antouka papa m pral pran bagay anndan chanm nan m ap vini. Men ale. Mezanmi. Ah. Kimberly di li pa di papa m sa l di sa vre l ap jwenn avè m. Kimberly! Claudine! Vin m pale w. Gade lè a, li parèt tankou tout timid ankò. Ki jan w te fè di papa m ou te wè m t ap pale? Mwen menm? Non e pa ou menm non, mwen menm. Kiyès ki te wè m ankò yo apre de ou? Mwen menm mwen pa di manman anyen. Ou pa di sa non, ou pa t ap di sa. Petèt ou te ka nan lari a li te wè w. Ou ta fè m manje. Sa k pou di si m pa t nan lari a li te wè w? Sa k pou di si ou te di ou t ap di l sa, ou di l sa vre pa vre? Ou di l sa vre. M ap pran w tande, m ap pran w. Bat pou mete m nan bèl kay. Nan bèl kay, anpi w ap fè m repons ankò, w ap fè m repons. Oh bon, w ap pale pou m pa fè w repons epi mwen menm menm bouch mwen kloure. Mwen, sa k te fèt la, pa ou menm mwen menm? Di m non. M pa konnen, m pa chonje. Lè nou t ap fèt, m pa t gen lespri. Gade l. Sanble a pitit papa w vre. Pitit kiyès ankò? Ou menm ou pa wè e pa pitit manman w ou sanble. Jan. Bondye papa te konn manman m. Papa m ki pou te di w. Lè fini, si manman m te la, e pa t konsa m t ap ye avè w non. Ni ou pa t ap landjèz konsa tou. M di w se pa mwen menm ki di pa m bay la, ou rete la e mwen menm ki di, e mwen menm ki di. Ou pa di m ou t ap di sa, ou Sèl mwen menm ki te ka wè w nan lari a, e sèl mwen menm ki gen je pou te wè w, sèl mwen menm ki te ka. Wi, m t ap